Fò m ta di w m te kyèl li anpil, m renmen l. E kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Kounye a w pral tounen jwenn Yaya ankò? Konpè Zago, fò m ta di w konpè. Tout konsèy ou ban mwen an konpè, ou ta ban m konsèy, ou ta di menm si m wè, m ta reziye m. Men konpè, kòm se lamizè pou gason, m reziye m, men m p ap ka sifri konsa, fò m jwenn Yaya. W ap tounen? Si w jwenn Yaya, m pa zanmi w ankò non. M p ap zanmi w ankò menm. Si w di konsa w ap tounen al jwenn Yaya konpè yo. Men e pa sa konpè Zago. Lè m anvi fanm, sa k ap ban m fanm? Pou fanm ki gen, pou fanm. Pa gen fanm. Pou fanm ki gen nan lari a konpè, se Yaya w pral tounen jwenn. A monchè, gade. Nou t, bon mwen pito pou m pito, nou pito dòmi nan lari wi. Nou ta pito dòmi nan lari tanpri se Yaya pou ta va jwenn monchè. A monchè. Konpè fò m ka di w sa konpè. Konnen w pa konnen sa Yaya mennen. M pa gen pou mwen konpè Zago. Ou ban m twòp pwoblèm konpè Zago. Soufrans la pa dous. Lè m sonje m a Yaya, lè m sou plas a Yaya, m ap kouri ak Yaya konpè Zago. M ouvè. E, ou pa t wè jan l te nan pisin nan? Ou pa t wè? Ou pa t wè jan l te nan pisin nan ti bonnonm nan? Konpè, nen pran kou, je kouri dlo. Nen pran kou konpè, je kouri dlo. Kilè, kilè, kounye a la, kilè, ou poko wè l non, ou poko wè l? Antoulèka konpè, m ap chache konnen. M mèt fout fon maji fò m fout jwenn Yaya konpè. M mèt fon maji fò m jwenn Yaya konpè. Konpè, ou konn sa k pase? Antoulèka konpè, m ap deyò, m ap soti konpè. Kay la, mèt kay yo pa vle pou nou gen anpil moun la konpè, mwen m chache jan, m pa konn sa m ap fè. Fè wout pa w, mwen m ap ret la konpè, pase bagay yo twò di. Konpè, mwen menm, ou konnen afè Yaya sa. Si w di w tounen afè Yaya ankò, mwen m pa zanmi w. Konpè, ou pa zanmi m nan bil mwen konpè. Nan bil ou konpè ou mèt pa zanmi m. Konpè, m pa zanmi w. Ou mèt pa zanmi m konpè Zago. E twòp tripotay sa. Pase. Ou ta ban m konsèy, ou te mèt wè fi yo pa t dwe pale. Pase fanm sa fè twòp bagay. Zafè konpè Zago, ou pa gen pou, konpè Zago, m te gen pou m te respekte w, ou pa gen pou wè nan sa konpè Zago. A men konpè m ale. Konpè Zago, m ale. Mèt konpè Zago. Degaje w, degaje w, dja degaje w. Ou fout tripotay fè m pèdi madanm mwen. Enben oke, oke. Mesye, kò m fè m mal, kò m fè m mal. Woy! Kote w chita? Lavi. Se de zanmi pou gen. Zanmi sa yo. Humm. Yaya kite m. M chanje, m chache tout jan pou m te ka pi chèlbè pou m rankontre Yaya. Men m vin fè yon lòt refleksyon. M pa ka pa jwenn Yaya menm. Menm si tout moun ap di m e mizè Yaya fè m pase, sa se nan bil yo. M pa gen pou m wè sa. M renmen madanm mwen, m jèm madanm mwen, se pou m chache kot madanm mwen ye. Men, kanta pou Zago, Konpè Zago k fè madanm mwen kite m nan banm tripotay pou m pa ta rive sou li sou fyèl li. Ah monchè lè m di w sa, Jezi Mari Mirak Jozèf. Fò m fè l kite l mwen wi, mwen konpè Ogasiyis. E pou m chache kot Zago ye pou m kontre ak konpè Zago. Paske depi tann dat sa, m ap soufri nan kay pou kò m. Moun yo pran m met la, gen pafwa m oblije ap soti pou yo ka sèvi. Lè w wè Yaya ap ban m bon jan fanm. Yaya gon jan nou gon ti mizik nou danse son bolero ou wè Yaya kap moute m desann oh mesye kounya la poum ta pèdi Yaya sa se kiyès? E John Peter e konpè w sa kap fèt? Ah apa m la pitit mwen rantre non. Ou konnen m pa wè w non jou a m vin vizite w. Anben men m la gason rantre non. Mezanmi konpè yo oh e kòman kay la ye la konsa? Ou konnen kay pa pou mwen frè m se chita non konpay chita non gason mwen. Mezanmi ou konnen ke m pa janm wè w apa. Mezanmi ou fre wi. Ah bon ou konnen jodi a. Gade gwosè polestè w. Ou lòt look li apa. Mezanmi! Tèt chaje. Adye Bondye cheve a pouse. Ah li pouse pase ou konnen nèg ap redi anpil ou konprann. Monchè, lè m di w sa pitit mwen m la se kòmè a, ti kouzin an mwen an ki pran mwen ki kite m la. M la moun yo y ale, y ale y al pati, y al nan sid men yo te kite m veye la men yo vini yo fè ti soti y al flannen. Men ou konnen depi Yaya kite m nan, Zago fè Yaya kite m depi lè sa m ap pase mizè. Monchè konpè yo, m tande bagay la men sèlman se nou pa ka wè. Men m ap di w men an palan de sa, kòman bagay yo menm, kòman w jere sa menm? Monchè, depi Zago kite m nan sa fè plizyè kèlke jou m ap soufri ak doulè a. Li fè m kenbe l nan pisin. Waw. Vrèman vre, li di m yon pakèt bagay, bon ata m met Zago deyò, m pa ret menm kote avè l ankò. Men tout rèv mwen se mache pou m pran Zago pou m rive sou zantray li. Pase ray la pran m, si m pa ka jwenn Yaya, m ap pran Zago kou Yaya. Mezanmi konpè o, jan m konnen w soufri pou fi sa a. Ah, lè m di sa pitit mwen m pase mizè. Non, sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal. M tèlman renmen Yaya, m tèlman damou Yaya, m tèlman love Yaya. Depi m jwenn sa pou m fè, pou m reyisi Yaya, Pou m ka pran bon jan fanm avè l ankò m ap fè l. Ou kwè sa? Wi, m ap fè l. Monchè m konnen ke ou se yon nèg ki renmen Yaya anpil. Men konpè yo. Ah anpil m ap mouri pou Yaya. E pa de sakrifis. Monchè m ap byen di w, gon kote m ap mennen w. La m byen di w se pa vini ki pou sove w. Depi w vini la baz, sa w mande w ap jwenn li kanmenm, kanmenm. E aprè 7 jou ou pa ka pa jwenn sa w bezwen. Wi, m tèlman renmen Yaya m fè chan pou Yaya. Anben sa n ap fè, n ap prale, n ap prale. Lè m di w sa ou ka m chante chan pou ou? Wi. Ay, Yaya, m sonje w, Yaya. Oh, mezanmi. Oh, Yaya, m ta karese w, Yaya. Ou pa bezwen okipe w, ou pa bezwen okipe w. Ou pa bezwen okipe w. Aprè 7 jou, wi, konpè yo. Ah, kote w ap mennen m nan yon kote? Aprè 7 jou. Fò m ka di w anvan m al kot Yaya, m bezwen fò m bat konpè Zago. M ap fè l kite tripotay. Pa foure fèy bouch ay, bèk long li nan zafè moun. W ap eskize m wi. Konsa yo ye wi, yo, konsa yo ye, yo toujou bat pou yo rantre bouch nan zafè moun. M kontan avè w, ti gason mwen. Non, ou konnen m la pou m ede w mwen. Se sa vye ras mwen. M la pou m ede w, ann ale kanmenm, ann ale. Ok, ok, nou pa gen pwoblèm non. Ann ale, ann ale konpè. Fò n ale. Wi, fò n ale, fò n ale. Mesye, lavi sa ou wè la, kounye a m nan lari. Gade m nan lari kounye a wi. Kounye a pou Yaya mete m deyò. O, e la konpè yo, konpè yo. O, ou, ou. Monchè pa zanmi m non. Depite, mennen. Men nonm sa, se nonm sa k fè m pèdi Yaya boul fanm dousman. Mezanmi, pa di m non. Men se li. Gade kote dwèt mwen mete. Non, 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 konpè, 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 non. Tann, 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 tann. Konpè, non, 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 konpè, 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 konpè. Yo te konpè, yo di yo pa konpè. Bon, bon, m di men, kisa k pase avèk konpè yo menm? Kisa k pase avèk konpè yo? Zanmi m ye. Zanmi m ye. Alò, pa konn se zanmi. Ey, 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 konpè yo, non, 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 ey, se w goumen, m ap di, se w goumen avè misye goumen, men konpè, ban m, ban m, ban m, non, non, konpè, non, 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 konpè, gade, gade kote djòl mwen mete m, mesye. Gade, gade kote djòl mwen mete m, wi. Wi, se djòl ou menm ki fè m. Ou pa zanmi m ankò. Bon, m pa bezwen koute w pou m goumen avè w. Tripotay. Enben, goumen avè m. Sa w te vin foure djòl ou nan afè madanm mwen. Oh! Mesye! Wi! Ale la, ale la! Wi, wi, wi! Ay, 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 ay! Wi, konpè, wi, konpè, wi, wi, bat, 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 Wat, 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 wat. Wi, wi, ale la, ale la, ale, ale, ale. Non, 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 non. Depi w rive la, konpè, konpè, se la. Se la w di m nan? Se la, la, depi w rive la, w pa ka pa bon menm, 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 menm. Bagay malè. Non, bagay malè, pase lòt jou, gon nèg ki vin la, bay 7 jou, 7 jou. Fanm nan vini, bay kouche sou kabann nan. Se pa fèt nòmal ou konnen. Men antoulèka, kisa m ap fè? Monchè, de tout fason la, w ap adrese a nòmalman, w ap adrese l. Depi w fin adrese l la, epi w fè l pwomès ou. Men si w pa vin peye, w kaka wi. Pa gen leta. Non, resi, ou mèt fè 10 w ap di a la, degaje w epi vin al yon fwa. Ou konprann? 7 jou la, rezilta. Konpè w kwè l ap ban mwen verite a tout bon vre? L ap ba ou l, wè, wè balèn gen la, balèn, wè, wè. Ah, konpè pè. Ou pa bezwen okipe w, wè, ata Aristide li vin la. Aristide. M pa vle pran. Wè. Gade yon pakèt ti bouji k limen. Yo menm, a tout moun sa yo moun ki vin chache bagay. Moun madanm yo kite yo, epi yo vin chache solisyon. Ebyen konpè, kòm sa m ap fè a se bagay sekrè li ye, m pa chwazi ke pou bò kote m non, fò m soti m al fè pou kò m. Ou te kontan di tout sa pou fè, pa vre? Non, ou pa bezwen okipe w. Mwen, m ka kanpe yon kote la, epi lè w fini w fè m konnen jis pou n al. Enben oke, pa gen pwoblèm konpè. Pa gen pwoblèm konpè. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou la, fè tout bagay an lòd wi. Se sa gason, se sa, se sa. Di chyen an konsa sou 7 jou pou pa fò. Enben oke, oke, pa gen pwoblèm. Vin la pou banm Yaya nan 7 jou. Yaya, pou fè l kraze djòl dizay pou l kite dizay. Pou ban mwen nan 7 jou. 7 jou, 7 jou pou banm Yaya. Se sa m vin mande w. Depi w banm Yaya sou 7 jou m ap santi m pa. Sa tris. Gad kòman m sonje konpè wi. Kisa li ye m ap frape sou li konsa? Ebyen m ap travay sèlman avè l e m pa t renmen l. Malgre m te fè dizay yon bagay ki mal, m pa kwè e pou sa lide m ap sot sou li. E m flannè pase konpè wi. Fò m chèche yon bagay m fè a sa wi. Waw a chak moman m paka gad foto konpè yo fòm genlè fòm al chèche kot konpè yo fòm al chèche kote li ye wi m sonjel twòp e m pat renmenl konsa m pa konn sa kap pase konsa e m renmen dizay waw m pa konn sa m fè non jezi fòm al dèyè dizay oubyen m pa konnen sa pou m fè anndan. Monchè, e gon bagay k ap domine m mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm Dizay. Bagay sa tèlman ap domine m, fanm sa tèlman domine m ke mwen menm m pa ka dòmi, m toujou ap panse avè l. E si m te ka kwaze l sou wout mwen, m pa t ap fè l mechanste non, m t ap pale avè l pou l konprann. Ou konprann? Se pa aksyon ki tout bagay, se avèk sajès. E lanmou an se sajès li mande. Lè l fè m bagay ki pa bon, m pa fè konprann l pa ansanm avè l, pou l ka konprann. Oh! Se pa Yaya? Yaya? Oh, m pa konprann anyen non, Yaya. Oh, ou mèt pale, ou mèt relax, nou pa gen okenn pwoblèm. Ke m ka konprann kòman bagay yo ye. Di m non, apa m pa janm wè w ditou. Si m pa t pase bò isi a la, m pa t ap janm wè w. M ka fè yon ti chita? M mèt fè yon ti chita? Ou mèt chita. Kijan w ye menm? Kòman bagay yo ye? Apa m pa janm wè w ditou, sa k regle non? M la, m pa janm tande w. Non, ou pa vle gade, ou mèt pale avè m. Sa k pase? Sa k pase? Sa w genyen? M wè w frèt. Ou konprann? E depi. Afè yo. Kòman? An w ap lonmen non granmoun sa toujou? Non, e pa li menm non, e ou m t ap di wi. Mwen menm ou t ap di? Ou m t ap di. E m sonje ke lè nou ta, apa lè m te sòti nan restoran, epi m te di w mwen sòti, m ap vini. Epi aprè de sa m vini m pa t jwenn ou, sa te ban m anpil pwoblèm. Sa k te pase? An cheri, sa pase, ann bay sa. Ann bay sa vag. Bon, pa gen pwoblèm non, kòm yo di nan lanmou, ou ka padone. M eseye padone w. Men gon lòt ti bagay ankò, kisa k pase m wè w ap domine, konprann, e sa fè lontan ke m pa t kwaze w, pou ki rezon, ou pa konprann, di m non, sa k pase? Avè w m ap panse wi. E w m pa wè a wi. Avè m w ap panse? Poukisa k fè ou pa t eseye rele m pou konnen ki pwoblèm ki te genyen, kisa k te pase? Men, a yon zanmi m t al pale, m pa t jwenn ou lè mwen tounen nan restoran. M konnen w t ap fache. M pa eseye rele w. M pral di w, e ou wè lè ou genyen yon moun nan lavi, ou konn sa ou genyen, ou konn sa w kite, men ou pa janm konn sa w pral jwenn. Bon, m konn sa, cheri, m t ap tann ou reflechi anvan. Ebyen, gon bagay mwen wè, poukisa m wè foto granmoun sa a sou telefòn ou? Non, m t ap pase foto, e pa anyen. M santi ke granmoun sa a nan lespri w wi. Non, non, e ou menm, avè w m t ap panse. Ok. Lè ou renmen yon moun vrèman, malerezman, m konnen se fanm ou ye. Yo toujou di, e fanm pa mache dèyè gason. Men se pa janm vre. Se selon jan gason an trete l, se selon lanmou gason an ba li. Ou konprann? Alòske m pa konnen si se manke m te manke ba w lanmou ki koz sa te rive, ou kite m nan restoran epi aprè m vin sòti, m vin tèlman ap bay tèt mwen pwoblèm pou sa. M pa ka kwaze w. Non, non cheri, e pa anyen, yon zanmi m ki te rele m. Pa zanmi gason, yon zanmi fi. Ou si Yaya? Wi, yon zanmi fi. Ou sonje pwomès ou te fè m, ou te di ou p ap janm trayi m? Non, yon zanmi fi, kòman m t ap trayi w? Yaya, m ta swete ke lanmou ke n genyen an, li rebati jodi a. M pa konn sa w panse. Wi, pa gen pwoblèm. E, bon, Yaya, kòm etan done ke m te wè w la, se sote m sote sou ou, m pa t panse si m t ap wè w la. E jan m wè w rete an tristès la, m vin mande w pou m konnen kisa k pase w. Ebyen, Ya, m pa ap rete non, m oblije m prale. Ebyen, n ap kominike, ou konprann? Epi pou m konnen kisa k pase a, anplis. Ebyen, oke, Ya. Pa gen pwoblèm. Ebyen, dakò. M ap rele w. Dakò, Ya. Oke. Ciao. Sa l fè la? Apa l ale menm poul pa bo m. E pa paske m te rale tèt mwen talè a. M ap gen plis lapenn la. Ban m ale, sa m ap fè la? Sa pa zanmi Dizay la? Elista! Elista! Oh! Mezanmi! Oh! Avanse non pitit! Oh! M sezi wi. Bonswa. M pa janm wè w depi nou sot nan restoran an. M sezi anpil wi. Sa se ou menm? Madan Dizay wi. Kèt! Bon! Se ti balansiz mwen m t ap fè la, bon, m t ap ale ti kò m la, bon. Ki kote w sòti? Ah, m te pou kò m, m sòti pou kò m m t al sou plas la la. Bon, m p ap ba w manti. E m te gen yon bagay ki kòmsi m ta vle di w, men se paske m pa t jwenn ou k fè m pa t di w li. Sa m t ap di w men, di m byen, kisa w wè nan Dizay ke w renmen? Bon, yon nèg, m wè m al nan yon restoran ansanm avèk li, ou te la, l al manje avè w, kisa l pran, li ba ou se yon ti pòmdetè fri, menm yon bon ji l pa t ba w. Men kisa w wè nan dizay mwen mwen renmen? Di m byen. Lide m sot sou li. Ou pa t wè tout pale m t ap pale avè w la, bon, e ou m te gentan renmen nan istwa a. Vrèman? Oh oh. Cheri m p ap ba w manti. Ou wè mwen menm, lè m te avèk dizay, ou pa wè tout dizay ap ban m manje m pa t vle manje. Sa vle di mwen menm, se gade m ap gade w, se ou menm m wè k ap pase nan tèt mwen. Pandan ke m ap, l ap ban m manje, m pa vle manje a, se ou menm. Se ou menm an verite m santi se ou m ta dwe manje menm nan restoran. Ebyen nou te santi menm bagay. Bagay serye. Bagay serye. Mezanmi. Wouy! Kèt, cheri, m p ap ba w manti, m renmen w an verite m renmen w wi. Oh, menm bagay. Vrèman renmen w. Mwen menm tou. Pa t wè menm gade m pa t ka gade w nan zye nan restoran. Bon, m p ap ba w manti, gade, si se fann pou m fann dizay avèk katouch, m ap fann li ak katouch. Paske mwen menm m vle genyen w. E mwen. M vle genyen w cheri. Ebyen, m ale wi. M ale, Ebyen, kilè n ap rankontre menm? Ebyen, w a rele m nan telefòn, m ap ba w nimewo m. Pran nimewo m nan. Ou mèt pran nimewo m, pran nimewo m. Di m li. Mete li, mete li. Ya. Ya, ou mèt, w a rele m tande. Epi ok. Pa gen pwoblèm, w a rele m. Cheri, m te kontan wè w. Pa gen pwoblèm. Ciao. Kèt mesye. Gade kòman fanm fasil mesye. Waw! An verite, m pa ka pa di konpè yo sa menm. Men avan m di konpè yo sa, fò m retire pati pa m nan. Franchman, pati pa m nan fò m retire l paske m p ap fè zewo la menm. Gad kòman fanm fasil! An! M ale. E sa w pa konn sa pou fè. Gad kòman fanm fasil mesye! An! Mezanmi! Se sa l ye! Listen to me my love baby! Se sa ke m ap di nou fanatik Konpè yo gachiyis yo. Le troupe de Konpè yo ap fè yon kokenn bèl travay. Gade mezanmi lè nou ap gade fim nan sou YouTube la, se ekri Konpè yo gachiyis espas. Si w abòne la w ap toujou konn plezi paske nou la pou n retire tristès nan ou menm. Mezanmi fò m ka di nou avan yè, m tonbe sou konprime mwen. Lè yo mennen m lopital se pa ti rans non ti Dionix sove m. Mezanmi moun Facebook mwen yo, moun YouTube yo, men sa ke m t ap di nou, pi devan n ap wè plis bagay toujou, n ap kont tristès.